Guys, mwen espere ke nou anfòm. E si nou tande kèk bri ki fè kakofoni ansanm avèk vwa m, se ke mwen pa nan espas pèsonèl mwen. E mwen an plèn ri, mwen twouve li t ap bon si pa egzanp mwen ta pataje ide sa ansanm avèk nou, paske gen anpil moun ki di m konsa yo pa abitye ansanm avèk entèfas Bybit lan. Pou m kòmanse, m ap lanse Bybit lan. Pwochen videyo ke n ap jwenn nan se videyo kote m pral montre nou kijan pou nou kreye yon kont Bybit. Men pou moun ki gentan kreye l yo, ki di m yo pa abitye ansanm avèk entèfas Bybit, ban m ede nou sou fasèt sa. Donk, otomatikman nou lanse nou sou Bybit, l ap ban nou yon entèfas konsa. L ap ban nou yon entèfas konsa. Nou prale nan pati ki make asset la. La. Nou wè l? Ok. Donk, otomatikman nou fin rive nan pati ki make asset la. L ap ban nou yon entèfas konsa. Kounye a, pou nou kapab antre nan espas k ap ban nou aksè pou nou konekte ansanm avèk MT5 lan, se pati sa a. Pati ki make Trade Fee. N ap klike sou li. Donk, otomatikman, ou rive nan espas lan. Donk, se kisa w ap wè? E se kisa w ap wè? N ap rantre nan espas kote, ann ale, n ap rantre nan espas sa a. E espas sa a, l ap mennen nou dirèkteman ansanm avèk account lan. Donk, account lan, lè nou rive ladan l, se kisa n ap fè? N ap klike sou pati sa a. Ok, n ap klike sou pati sa a. Pati sa a. Nan premye reset lan, ok, nan premye reset lan, n ap klike sou li, epi pou nou kreye yon modpas. Right? N ap kreye yon modpas gras a li menm. Donk, retire sa. M p ap klike sou li paske mwen menm m pa gen modpas m pral reset. Donk, otomatikman nou klike sou li, l ap ban nou yon modpas. L ap di nou pou nou kreye yon nouvo modpas, epi n ap kreye nouvo modpas la. Donk, se gras avèk modpas ke n ap kreye an, se li menm ki pral konekte nou ansanm avèk MT5 nou. E kisa m poko di ankò, nou ap pran sa yo, nou kopye l. Donk, n ap kopye sa pou login, sa pou sèvè e broker lan nan MT5 lan, epi modpas sa, se li menm n ap sèvi. Nou ka klike la. Ok, n ap klike la. Otomatikman nou klike la. Donk la, n ap gade kote yo di nou invite friends. Donk m pa konnen, m pa pale angle. Donk n ap klike la, l ap ban nou yon link pou nou kopye, pou nou al envite yon zanmi nou. Ok? E lè nou fin kreye account lan, l ap ban nou sèlman pou nou idantifye, l ap ban nou sèlman pou nou idantifye nou ansanm avèk, l ap mande nou pou nou idantifye.